Devwa nou. Big Promo. Big Promo e pa chè non, Ricardo! Big Promo, Big Promo, e pa anyen, e pa anyen w ap voye pou mwen non, e pa anyen w ap voye pou mwen non. Kon nou ye la, kon nou ye la, nou chita la, mande pou mwen, mande pou mwen, jamè voye yon santim sou mwen non! Dominiken! Dominiken ta voye kòb sou mwen, li p ap voye kòb. Kote kote bagay pou Dominiken pa ta ka voye yon ti kòb sou mwen, en? Dominiken ta voye kòb sou mwen, e pa vre? Kote, kote, kote. Kote bagay pou Dominiken pa ta ka voye kòb sou mwen la? Bonswa! Bonswa, Dominiken! Viviane Auguste, m salye nou tout, everyone, everybody. Paske nou konnen m kòmanse pale anglè. E vre, m kòmanse pale anglè. Paske m al nan kou anglè. M al nan kou anglè, m kòmanse aprann di thank you. M kòmanse di give me. M kòmanse konn yon pakèt mo anglè. Mo k ap itil mwen. Lè sa e pa lanmou m pral fè lòt bò a, m pa bezwen moun I love you. Ok? Fobo! Fobo! Sa gen pa! Fobo! Mesye! Apa moun TikTok yo la fobo, moun yo kanpe la sou de ran. Moun yo pa lache non may non. Degaje nou mesye, m ap tann nou tout nan kòmantè a. Degaje nou pou nou follow m, pou nou like, pou nou pataje, e pou nou kite yon ti kòmantè. Pa, ou pa, moun yo pa like, yo pa kòmantè, pa, yo pa vwe. Mesye, ou kwè moun yo ta fè gwosè bagay sa fo? Fò ni moun yo, yo degaje yo, degaje nou, degaje nou guys, degaje nou bay granmoun nan sipò a. Ok, mesye, nou fò nou pa fè sa wi. Fò di, mesye, apa big promo la, big promo 509, pa kite pou nou gason, mesye, nou wè big promo 509 la, kon di ti Johnny, yo nan koupe nou. Big promo, Jezi la, Jezi la, Felix. An 2025, pou moun ap rele pitit di Jezi la. Kounya aprè pa m ki te rele sòkam, sòkam la. Ou kwè gen jwe non sa yo, King Kreyòl. Ya, ya, bon King Kreyòl pa m nan non. Fò di nèg yo, mesye, men degaje nou, degaje nou timoun pou nou fon bagay la. Fò di fo. Enben pa mwen nèg pou degaje yo, pa, e pa wè. Enben pa si yo pa like, yo pa kòmante, e pa wè l ap pi mal pa, e pa wè. Wi, mesye, enben, fo pou moun nan gade live sa la, fo pou moun nan pa like, li pa pataje, li pa kòmante, fo wè, ou ayisyen pa imen non. Dominiken, nan, ou wè lè bèl ti non gen pou mèt la rele se ti dominiken. Mesye, wi, apa lòt la, apa lòt la di konsa. Wi. Mesye, makiki, depi talè a nèg wap mande m pou li wi, pa kado l bloke. Kot kado a bloke a, kot kado a bloke a, ou pa ka debloke l? Mesye, fò nou degaje nou, fò nou degaje nou. Ha, oh, oh, oh. Degaje nou. Gade, gade, mezanmi, gade wè, mwen tounen, pa gen anpil bagay, m pa gen anyen m ka di nou, degaje nou, mwen ka voye kado pou nou, pa ezite voye kado, imajine w ta voye yon sou mwen epi mwen menm m ap priye pou ou, en, imajine w mwen pastè legliz, pastè tout moun konnen, Letènèl konnen mwen, priyè sakre. Ok, e pa nou pa kontan mwen, ou pa konn se mwen ki te priye pou ti Pèfèt te jwenn Blondedy pou l te marye avè l, en, ou pa fè nouvèl, ou pa konnen se mwen ki te priye pou Shabba te ka jwenn yon ti wotè, en. Semèn sa yo m kòmanse ap priye pou yon pakèt jèn medam ki legliz la, yon pakèt jèn timoun ki nan lari a ki pa gen chans nan relasyon, yon pakèt jèn medam ki tèlman pa gen chans, 15 nèg pa ka fè yon semèn. E n ap mande pou jèn medam sa yo pou yo antre nan lapriyè, pou Bondye ka beni yo. Ou konprann mwen? M ap priye tou pou yon pakèt jèn gason k anba live la k pa gen bann. Ou konprann mwen? Paske lè w pa gen bann, lè w pa gen bann ou tankou chen. Si gen imilyasyon k pi rèd nan sosyete a, se lè moun nan di w papi ou vini, epi w pa ka di wi. Lè l ap di w ba l tout, e se lè sa w fini. Imilyasyon sa yo se imilyasyon k pi di nan sosyete a. Sa fè m ap mande pou tout jèn medam yo, pa inyore mesye yo lè yo pa gen bann. Ou konprann a wè? M ap priye pou nou, pou Bondye beni lavi nou. Samo, kòman w ye? M salye tout bèl moun k ap monte anba live la guys. Mezanmi pa ezite pou nou like, pataje epi kite yon kòmantè. Deja li deja 8 è 43 minit. Ok, li deja 8 è 43 minit. Lè l 9 è n ap kòmanse pran moun pou nou pale avè nou, pou nou dyaloge e konsa tou pou nou ka voye kòb sou account lan. On ne sait jamais de la vie. Kote yon vye blan ap pase la ye. Ou konprann la wè. Fè m jwenn 5 kòmantè k mande pou Dezirab la. Depi m jwenn 5 kòmantè k mande pou Dezirab, e pa 5 moun non. Ok, 5 kòmantè diferan k mande pou Dezirab la, epi m ap vin a Dezirab la byen rapid. Ok. Nou konprann la wè, se pa yon defi l ye non. Bon, 5 kòmantè mande pou Dezirab la. Wè, si nou bezwen Dezirab la, 5 kòmantè mande pou Dezirab, epi m ap vin a Dezirab la pou nou. Zile cheri, kòman va? Zile soti yon albòm la, genlè se li ki tande albòm nan pou kò l. Zile kòman w ye? Mezanmi, 5 kòmantè pou Dezirab la. Ok? A, ou pa voye kado vre? Zile cheri, sa va? 5 kòmantè pou Dezirab la, guys. Ah, m la cheri, tu me manques. M la, 5 kòmantè pou Dezirab la, guys, ann ale, 5 kòmantè pou Dezirab. E pa l ap voye kado vre. Li ka menm chape l pou mwen non. Ah? Mezanmi timoun an nou pati, an nou pati, moun k ap mande pou Dezirab yo, 5 kòmantè mezanmi, 5 kòmantè k ap mande pou Dezirab la, fè mwen 5 kòmantè, epi m ap vin a Dezirab la pou nou imedya. Ou konprann la wi, m gentan pati pou 3 kòmantè guys, nou rete 2 kòmantè, epi pou nou fè granmoun nan vin la. Granmoun sa tèlman renmen nève. Haa, ti kèk di bon ti kado wi. Ou wè kado pou granmoun nan. Nèg lari. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil, mèsi anpil tout sipòtè yo, mèsi anpil tout moun eklere m yo, mèsi anpil. Deja se nou pou ede mwen, si nou pa voye ti kado a, kòman m ap fè kòb manje a? Èske kòb manje a ap ka fèt? Ou konprann an wè? Mezanmi, moun Dezirab yo. Ye, kounye a la, bon, kounye a la, pou moun yo pa ka tann, kounye a la, pou moun yo se tann y ap tann pou ap mande pou mwen. Ye, kounye a la, nan ran yo, bri sa pa t vin la avèk nan ran yo, kounye a yo santi pou yo kraze kay la. Dega yo pou nou voye kado. N ap mande pou moun nou voye kado. Fè menm jan avèk Titòk, Titòk King Prestans. E wè, fè menm jan avè l. Konprann non, fè menm jan avè l. Kounye a la nan yon jan fè vin la di m konsa, Mazda gen frenn, Toyota gen frenn, Mitsubishi gen frenn, se pa ou menm nan ranyon pou pa ta gen frenn. Yes! Gade m sou aparans sa fini m te pwouve l sakrifis sa fini sa pa te egziste pou mwen. Mwen te fè tout sa w vle menm lè papa w te pale kounye a y aksepte tout pwoblèm yo avè m men ou menm w ap twonpe m non fòk mwen ale yeah. Ana Ana, a kilè e ou konnen jan ou ap live? Dezòmè a, m ap di nou sa, depi li fè 8 è, 8 è nan kèlkeswa lè li ye a, men se 8 è aprè midi. You know what I'm saying? Se lè sa n ap wè m live sou platfòm sa, Zaou le Comedien. You know what I'm saying? Depi li fè 8 è, randevou a se kache sou platfòm sa. Vin ri avè nou. E nou konnen sa ri ka fè. Men, si w gen dan pouri, pa vini non. Yes! Se yon emisyon ri. A bon an anglè, kòman ou di ri? Happy? Non. Bon, happy e kontan. I'm so sorry. Ri. Ri! Ri! Yes! Mèsi anpil e mèsi anpil. Romana. Romana. Mezanmi timoun Iban, Iban, kèlkeswa sa nou banm Iban. Ou te mèt te voye yon lyon. Mèsi anpil e papi Dani. Ayy! Mèsi anpil! Sa, moun sa voye ti kado pou mwen, m kontan wi. Sa va ye men nou pa ta tonbe sou mwen. Sa va ye. Sa va ye men nou pa ta tonbe sou mwen. Mèsi anpil! Mèsi anpil. Timoun depi m la m poko janm resevwa yon nan men m non. Fè m fè Paska yon lyon non. Fè m fè Paska yon lyon non Etènèl. Fè m fè Paska yon lyon non. An? Fè m fè Paska yon lyon non. Pou nou wè, pou nou wè jou antèman m pa chante la. Fè m fè Paska yon lyon tande. An? Fè m fè w maskaron yo non, fè m fè w maskaron yo. Hein? Nou pa degaje nou la, nou fè m fè maskaron yo. Gade, timoun, m ap di nou sa, antanke je suis une kazèk. Èske nou konnen antanke je suis une kazèk? Mezanmi, tout fanatik e Team Jeff e m ap di Team Ralph yo, pa ezite follow m, ok? Abòne, voye ti kado pou mwen, sa se sur. Mwen, antanke je suis une kazèk, gon lè m rive lekòl timoun, nou pa mande m kòd, lè sa m raple m t ap fè sizyèm ane fondamantal, ok? Kounye a, pandan m rive lekòl la, m gon pwofesè anglè. Epi pwofesè a vin nan lekòl la, di m konsa, èske m konn pale anglè? M di, egzakteman. M speak. Kounye a, pwofesè a kòmanse ap travay avè m. Kounye a, lè l rive nan sa l, di m, kòman m ka prezante tèt mwen? M di, ah, san pwoblèm. Ok? M di, my name is Kazèk Defo Sinola, an penpan. Kounye a, l di m, sa va. Kounye a, pwofesè a kòmanse wè m konn pale anglè. Kounye a, gon lè yo ban m fè yon entwodiksyon pou yo anndan lekòl la. Kounye a, men sa an anglè. Ok? Kounye a, m di pwofesè a, m pral kòmanse fè entwo a pou li, pou li kanpe, pou tout elèv yo gade m k ap fè entwo. Ok? M kanpe, m di pwofesè a, you are my chwal. Alright? You are my chwal, an bon anglè. Ou se chwal mwen. Ok? You are my sèl you. M pran w, m sele w. You are my galopèt you. M pran pwofesè a, m galope l. Ou konprann mwen? Gade, tout elèv nan klas la, gade, gwo bravo. Fò m di nou, m kite lekòl sa lè m nan 26 an oubyen 27 an. Paske yo pa t janm vle mete m deyò nan sal la. E poutèt sa, m te toujou fè mwayèn 2, mwayèn 3, pou yo pa t janm mete m deyò. M vin rive yon lè, nan lekòl la, m loreya. Mwen ki te pi fò nan anndan sal m te a, nan siye tablo. M pa, m se nèg ki fò anpil lekòl. Alright? M pa nèg ki te kreten lekòl. Lè m lekòl, nan lekòl la, e mwen yo pran kòm siye tablo. M se sèl chèf siye tablo. Ok? M pa nèg kòmsi ki rabi lekòl. Mwen e tande m tande nèg al lekòl, nèg ap kreten. Ou wè nan lekòl kote m te ye a, tout pwofesè renmen m paske mwen ki te toujou al achte marinad pou yo. Ou wè? M pa nèg kòmsi ki gen ti mantalite pou moun ap joure m, ap fè m derespekte. M fè sizan nan yon sèl klas. Ou wè? Antanke je suis une gazelle, m fè sizan nan yon sèl klas. M pa chanje. Ase tout pwofesè te renmen m. Tout moun nèt konnen m. Alright? Ase siye tablo se mwen. Achte marinad lekòl la se mwen. Alright? Tout moun nèt vin apresye m nan sans sa a. Pase m te entèlijan. Alright? M pa janm rate ti mwayèn. E sa fè m ap di chak grenn timoun ki entèlijan lekòl. Alright wi? Ase nan lè m lekòl sa fò m di w m te loreya lekòl la. Elèv filo konnen m. Elèv mwayen 2 konnen m. Elèv setyèm konnen m. Tout elèv prèske konnen m nan lekòl la. Sa k pase, m se sèl chèf siye tablo. Pa gen moun te ka siye tablo byen pase m nan lekòl sa. Ay, sa a s on klas. Alright mwen, sa a s on klas. Ay, pou te konn siye tablo lekòl, se pa yon bagay ki fasil. Alright mwen. Alò m ap di w chak moun gen yon pwofesyon. Mwen, pwofesyon m se te achte marinad pou pwofesè lekòl yo a siye tablo. Alright mwen. Mèsi Seno, mèsi anpil. Alright. Egzakteman. Dani Cho cheri, sa k genyen? Ah Dani, Dani, Dani Cho lage nou. Alright. Kilèsòn frè m anfòm, mèsi anpil pou love la. Mezanmi timoun si w ka voye ti kado pou nou, voye ti kado pou nou pase live la se live an riyan. Avè 9è boul nou pral pran tout moun nèt pale avè nou. Alright. Di m kòman show a te rive jwenn ou. Egzakteman. Alright mwen. Tout team DRF la mezanmi kanpe dèyè m tankou se bwa bannann. Alright mwen voye ti kado pou mwen tou. E ay gade. Tag Ralph pou mwen byen byen blan. Ase mwen m son TRF 100%. Alright, kote sa bon ye, kote moun k ap akeyi jenès, se la m ye. Alright mwen, m p ap arete Ralph, nou konnen m pa nèg ki konn arete moun, m p ap al arete Ralph kote l ye a. Alright, m ap kite Ralph pou l fè lòbèy nan wayòm li. Alright mwen. Mezanmi timoun, m salye tout moun nèt, frè Sonsonn, frè Sonsonn se nou TRF. Kilèsonn, Kote moun sa yo bare avè nou anglè sa? Kote nou bare avè nou anglè sa hein? Dani Jean, Sa team TRF la kanpe kanpe dwat! Kanpe kanpe kilè ti team TRF la? E vre? Mwen renmen team TRF la anpil! Mwen renmen nou anpil guys, mwen renmen nou anpil. E sa fè wè mwen menm, m tèlman renmen nou gade m renmen nou nèt! Depi n ap voye kado pou mwen. Depi n ap voye kado pou mwen. Konprann? Depi n ap voye kado pou mwen. Manman, banm vini avè je sifra pou nou. Ha? Mèsi anpil. Snoky. Lil Smoky. Bomberman. Kote, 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 kote nou bare non sa? Kote nou bare non sa? Ha? Kote nou bare non sa? Mèsi anpil. Ou menm si potko abòne avè nou, pa ezite abòne, like, pataje epi kite yon kòmantè. Ok? Mèsi anpil. Jere begi a. Sa gen gen non gen non gen fèyay. Èske nan valè di rive non sa? Mèsi anpil Vel, mèsi anpil. Yeah, nou kòmanse, nou start. Nou start, nou demare, nou kòmanse. Nou kòmanse! Nou kòmanse. Enben, tag Ralph pou mwen, e Ralph pou nou tag wi, tag li pou mwen, 9 è m ap la wi. 9 è m ap la wi, 9 è m ap la, tag Ralph pou mwen. Yes, m tèlman fokis, m tèlman fokis, gade. M tèlman vin fokis la. Men menm fokis m ye. Wi, m fokis anpil wi. Tag Ralph anba live la pou mwen timoun, tag Ralph. Nou mèt tag Ralph wi, depi nou tag li l ap vini, ok. Anben a 9 è li ret 6 minit, ok. Sifwayen! Blèd Silva papa! Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Sifwayen! Tande non! E, lòt jou nèg yo, e sa, gen moun nèg yo ti konn fè manje wi. Lòt jou e kwè m al manje kay yon dam. Mesye dam nan tèlman ban m manje a, manje a gou, manje a gou nèg yo. E wi wi, gade, m gen lenpresyon dam sa ka travay nan faktori. E wi wi, li tèlman fè manje a gou nèg yo. Papa! Moun k ap travay nan faktori pa fè manje papa. Moun k ap travay nan faktori se rad yo koud. Oh zanmi gade m bliye vre moun ti ap travay nan faktori yo vre yo pa fè manje anben depi w wè sa madanm nan ka travay nan libreri wi li ka travay nan libreri nèg yo m di w madanm nan tèlman fè manje a gou nèg yo. Papa! Se pa libreri papa yo fè manje. Oh oh! Ti fwayèy, ti sa yo fout fè nan libreri? Papa, libreri se liv. Mezanmi! Gade nèg yo, I'm so sorry. Wi wi. Anben, wè, kounye a m sonje, kounye a m sonje. Wè, moun sa ka travay nan famasi. Wè, wi, bliye m bliye. Wè, li ka travay nan famasi wi. Papa, e pa famasi papa. Papa, famasi papa, se konprime yo vann ladann. Oh, Enben sifwayèy, ki kote lè yon moun ap fè manje, li fè manje a bon nan ti kote li ka travay? Papa, lè moun nan fè manje bon, li ka travay nan restoran. Oh, e vre nèg yo, e vre. Gade, ou konnen tèt anba la, m bliye vre wi. M bliye si se nan restoran, lè moun nan konn fè manje pou yo mete l, e wè, e pa libreri vre, nan restoran. Mezanmi mezanmi mezanmi. Mezanmi timoun fèm wè dife nan kòmantè a si nou renmen vibe la mezanmi fò nou pa ezite kòmante imajine w live la avèk 50 moun alò pandan setan li pa menm avèk 3 kòmantè mezanmi gad valè a m fout nan kòmantè a nèg yo mezanmi mezanmi mezanmi. Oh! Gade nèg yo, si nou renmen live la vre nèg yo gade si nou renmen live la, si live la rive sou nou li fout kenbe nou nan gagann tankou se lè Kenny di lap fout yo kle kou, pa ezite pataje live la oh. Bon ti sa pou m fè pou nou la mezanmi. Wè mèsi anpil Rethel wè Rethel oh. Mezanmi Ewe di sa. Mezanmi tout team TRF la fout kanpe anlè konsa konsa ewe team TRF la ewe team TRF la kanpe anlè konsa ewe depi w se team TRF ou oblije kanpe RS hein Oh ou ka pale wi. Guylaine bezwen w. Ah li bezwen m? Oh di l m ap vin talè ewe ewe. Di l m ap vin talè ewe. Mezanmi e timoun ou tande on moun ti bezwen m ewe. Zanmi. Oh m ap di nou sa nèg yo depi lòtre jou la se sou goumen sèlman m kanpe gade gade depi lòtre jou la m ap pran gwo fay m prèske pèdi 2 dan wi. Wi m prèske pèdi 2 dan. Timoun m reste 3 minit pou nou rele. Nou ka kòmanse rele wi. Si nou fò nou rele, fò nou rele pou nou pale avè m. Hein? Nou pa ka pale avè m? Oh oh, mezanmi. Nou mèt rele. M bay everyone, every go, ou mèt rele. Anben, frè m, nou la, oh, n ap tann sa, n ap tann sa, mezanmi, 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 mezanmi. Wè, nou mèt rele. Wè, moun si te bezwen rele pou pale avè m yo, ou ka call me, a bon anglè a. Paske ou konnen m gen tout nasyon. Wè, m gen tout nasyon k ap gade m. Bon, lòtrejou la, e pa sèlman Ralph ki konn kenbe ap gade m. Lòtrejou la, m gen 3 Afriken. Wè, m gen 3 Afriken k ap gade m, wi. 3 gwo Afriken. Wè. Ayiti p ap peri? Dat m pa fout wè Ayiti p ap peri. Ayiti resi fout peri fwa sa. Wi, Ayiti resi fout peri. A wi, Ayiti p ap peri. Fwa sa Ayiti fout resi peri. Wè. Wè, nou ka rele m ti kounye a, nou ka rele m. Wè, nou ka rele m. Ban m al gade nan kòl la. Nou ka rele m everyone. Nou ka call me. Wè, an bon anglè a. Wè. Pase rele moun nan, ou pale avè l menm ke ou pa gen pou ba li, ou fè l santi ou egziste. Ou konprann nan wè? Wè. Fò nou rele m, fò nou rele m. Ban m al gade m wè si pa gen moun nan kòl la. Wè, nou ka rele m. Yes, Toma! Si moun te pral fè lè sa, se lè pou nou rele m si nou gon bagay pou n di m, pou nou pale avè m. Wè. Si nou te ka voye lajan ban m, nou ta fout voye lajan. Nou pa gen kòb. Wè. Se anpil nan nou la wi. Wi nou pa gen kòb. Nou pa gen kòb. Ou pat bezwen di sa, m te gentan wè sa. M te gentan wè sa. M sot gade stati nou la, m wè moun ki gen kòb yo wi. M wè moun. Oh, mezanmi, m wè moun ki gen kòb yo, m gade stati nou, m gade, oh. Ah, kounya la, imajine w, m sot gade stati Mackenzie. Jan m wè fòm figi Mackenzie fè a, alò pou m ta wè Mackenzie gen kòb? E pa vre nèg yo, mezanmi, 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 m pa t ap fè yon erè konsa nèg yo, m pa t ap fè yon erè konsa. Toma! Anben, Toma apa nou, nou la? Wè, Toma, mezanmi, Toma tèlman ra, wè. Toma e pa moun ti taboura non. Men Toma tèlman ra nèg yo. Toma tèlman ra, Toma tounen sa pa ra. Toma tounen sa pa ra. Wi, men nou ka rele wi. Nou ka rele. Moun ti bezwen m ki pou pale avè m nan. Nou ka rele. Nou ka rele. No joy to talk. Wè, nou ka rele. Nou ka rele. Paske lè sa e lè pou nou anmize nou, pou nou pale avèk fanatik. Wè, li deja 9 è. Li 9 è. Li 9 è 2 boul 0. Mo Alex, Mo Alex, zanmi. Marie Chambe, Jean Mackenson Michel, wè. Mezanmi timoun pa ezite m di nou sa nou ka rele m. M pa wè okenn moun nan apèl la. Ok. M di nou, nou ka rele m. E wi, wi. Nou ka rele m wi. Wisley, èske tu pouvez m'appeler? Wè, oh, m te fò an anglè, oh wi, m te fò an anglè, m te fò, wi, m te fò. Lè mwen nan lè m te lekòl anglè a, lè m te lekòl anglè a, fò m di w, nan anglè sèlman, m te fè nenpòt 24 sou 30. Wi, 24 sou 30, lè sa anglè a t ap konpoze. M te fò nan anglè a, nèg, oh, mezanmi, mezanmi. Anglè menm se bagay m te plis fò ladan l lekòl, wè. E bò kote m wi Sifrael pran. Bon lòt jou la Sifrael al nan egzamen filo. Sifrael nan fè nenpòt 880 sou 600 pwen. Li oblije, li fout fè 200 pwen mete sou pwen leta mande a. Wi, pitit an m fò. Wi, li fout fè 200 pwen. Yo te mande 600 pwen. Sifrael fout fè 800 pwen nan egzamen leta. Wè, men se nan anglè a. Wè, se nan anglè a. Ò, m fò nan anglè a. M fò nan anglè a. Wè, Demèl! Wi, timoun. Oh, ban m di nou ka rele m. Oh, nou ka rele m. Si nou pa vle rele m, se nou ki pa vle. Orelyen! Bon, Orelyen m dwe 60 dola. Piga se li, non. Wè, se ta li. Oh, si se ta li tou, m ta fout tou peye l nan live la. M fout fè yon zanmi m voye 60 dola ba li. Wi. Nickenson! Nickenson Louis Jean. Ah, la famille Louis Jean, la famille bon moun, wi, sa sèlman yo lougawou. Wè, moun sa yo bon moun. Wè, moun sa yo bon moun. Mezanmi timoun, nou menm ti vle rele m, pa ezite rele m, depi l fè 9 è, lè pou nou kominike avèk tout bèl moun yo. Mezanmi nou ta rele mwen, nou pale avè m. Si nou gon bagay la pou mwen timoun, voye bagay la pou mwen tande, pa fè dyòl mwen long tande. Kounye la m pa ka fè dyòl louvri non. Enben, bon, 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 si nou pa vle voye bagay la pou mwen. Bigo! M salye nou tout timoun. Bon, nou pa vle, nou pa vle voye anyen pou mwen. Nou pa vle voye anyen pou mwen, e pa mwen menm non. Wè, m pral gade pou mwen. Mezanmi, Team TRF la gade, depi Ralph live. Nou mèt tag mwen epi m ap monte anba live la, ok? Degaje nou timoun yo nou m ap tann wi. E nou menm m ap tann, degaje nou guys, degaje nou, degaje nou. Mon Alex, mon Alex Salomon. Men i bon vre, men si nap mande pou sa vre, lesansyèl la se pataje live la epi like. Men m bezwen moute sou live la vre, men nou pa fè lesansyèl la, m di deja nou oblije tag e Ralph anba live la, epi map jwenn li pi rapid. May kòman ou ye, m salye nou, m salye Ernst. Men e pa de bèy moun nan, men pou jan m wè moun sa yo bèl, sia. Ou konprann a wi. Men si nou pa ankouraje m, mwen tiyès ki pral ankouraje m. Degaje nou m di nou sa deja se nou menm ki pou fè l. Master P m salye w. Ah men bòkò frè de Boston. Dat m pa wè bòkò frè de Boston. Fidelite! Ou kwè e ta fidelite pa m nan afè pa m nan. Yes! Bon, se devwa w. Lesansyèl la oblije fè l. Bon, si nou pa fè l la, ou panse gen lòt moun ki pral fè l pou nou? Egzakteman, ou se premye moun nan ki pou fè premye pa a. Lè ou jwenn yon bagay kòmsi ou apresye l la, lesansyèl ou oblije ou fè tout sa e algorit la mande. Se pa ou menm ki mande l non. Imajine si w anba live la la, ou pa like, ou pa pataje, ou pa kite ti kòmantè, e kòmsi ou te vle m vin live lakay ou chak jou ou pa vle pou l rive jwenn lòt moun nan. Egzakteman! Paske se pa mwen sèlman ki wèy konsa se tout moun. M salye tout moun nèt everyone. Richa kòman w ye? Richka! Lè nou gen non sa yo menm nou ekri yo. Rony Jean Jean! Bijou ça va? Yes, m pa jwenn moun nan kòl la, m pa jwenn moun nan kòl la non. Vini sevè m salye w. Egzakteman nou oblije fè y konsa timoun nan se nou ki pou enterese anwen nou ki pou ankouraje anwen ou konprann anwen paske si nou pa fè l bon kiyès k ap fè l paske nou menm se devwa nou se nou ki granmoun nou ki ka fè tout akseswa yo se nou ki ka voye moute imajine w la avèk 17 k jèm se gras a nou. Ou konprann mwen? Mwen remèsye tout moun. M ap di nou sa, san nou menm, m pa ka fè anyen non. E menm jan yo wè nou kanpe dèyè Ralph la, se nòmal si nou renmen sa m ap fè a nou dwe kanpe dèyè li tou tankou bra ki ta nago a. Ou konprann mwen? Deja mwen ti djòb a mwen se pou m fè nou ri. Lè yon moun ap fè w ri nan yon sosyete, sa vle di li mande yon pakèt bagay. Jodi a lè yon moun k ap fè w ri, epi li menm tou li p ap souri non, men li konnen se devwa l. You know what I'm saying? I konnen se devwa l, fò nou respekte lè moun ap fè nou ri. Lè moun ap fè nou ri, ou dwe ankouraje l. M pa di w ay vann tè non. Ou konprann nan? M pa voye w ay vann tè. Men i enpòtan pou ankouraje l. Apot Abelito! Apot la menm, apot la pa. Ah, apot la menm. Men, men, men apot wi! Ban m ay dèyè. Ou wè apot la nan twalèt. M ay dèyè l. I gen yon mòd, i gen yon mòd i nan twalèt. M ay voye dèyè l. Apot wè tèt i! Pou apot la nan latrin. Ou konprann a wè? Nan latrin. Ou konprann a wè? Nan dyab la i mande sa. Tankou lè moun yo di konsa si a yo pou detanzantan pou m ay e moute. M pa ka nan moute sou live moun. Frèm, frèm, sa kap fèt? La m ap fè ti live an wi. Frèm, kòman ou ye? Sa kap fèt frèm? Aba nou papa, n ap veye anwo, n ap veye anba. Se vye rat nou ye. Apot konjan, konjan lage wi. Hey, ou genlè chanje nimewo, m tcheke w m pa jwenn ou non. Men ou lage wi. Kilè sa m gen yon patnè ki tèlman renmen komedi wap fè. Misye te avèk mwen, m di misye m gen nimewo w. Epi lè m ap Kòman sa ye menm? Lè m ap tcheke m wè m pa wè w. M la papa, m la, m ap veye anwo, m ap veye anba. W ap veye, w ap veye anba. Aba nou papa, kounye a la vot la e pa Ann k ap fè m fè kòlè. Detanzantan Ann sòti pou l ap fè lavodri nan kay la wi. Mezanmi, mezanmi, kanmenm, pran, pran, pran pasyans avèk li paske w konnen, jèn, jèn fi se konsa yo ye. Menm lè yo pa lage, men vi avèk moun y ap frekante yo, moun k ap frekante yo, nou oblije ap veye toupatou. Kòman tonton Nò ye? Enben, tonton Nò la, ban m pase w li. Ban m pase w li. Mezanmi, woy! Apo, e bon lage granmoun nan. E kon sa lage granmoun nan. M pa lage w ton Nò, okontrè se e pase m pase salye w la, m wè se lò e Bicha k te la, m di ban m. Bon lage wi. Bon lage. Gade, depi lòt jou la, m pa janm manje, m pa bwè, kòmsi nou lage wi. Nou pa lage w, nou pa lage w. Nou pa lage w. Nou pa lage w, nou pa lage w ton Nò. Ebyen, ou konnen mwen menm, M se fanatik ou depi m pase yon kote m wè ou fò m kanmenm salye ou monchè oo sa fè m plezi wi. Enben nou la Nou la N ap gade N ap gade paske peyi a pa ofri nou anyen apot Amelito. Imajine w gon legliz apot lè w met legliz la kanpe fidèl ap vin legliz la p ap met kòb nan ofrann. E sa ki pi dwòl la, apot la, ou gen pakèt jèn medam legliz la, yo pa peye ofrann, chak jou y ap jete pitit. Kounye a legliz la vin pa ofri m anyen, m pral vann legliz la, apot la, paske mwen medam yo plis al nan otèl, m gen lè ap kraze legliz la, m fè l fè yon otèl pito, ou pa wè l t ap pi bon? Ok, yo pa, yo, yo, moun yo manke envesti pou, pou pawòl la. Wi, la. Legliz kounye a twò kripya, gade, imajine w jèn ginen y ap bay 300 dola pou gerizon, fidèl legliz pa bay kou kounye a non. Bagay yo di tout kote. Ebyen, pa dekouraje non la, pa dekouraje, lan sonje. Non, m pa dekouraje, m pa dekouraje, paske tè legliz la e sou non m li te fèt, m pa t achte tè sou non legliz, se te sou non m li te ye. Lanse yon jèn delivrans, w ap jwenn moun. Wi. Kounya la, kounya on moun ki legliz la pou ta melito ou pa gen kòb pou w vin legliz la, plen lòt kote ou ka ale gen rara, gen manifestasyon, ou pa peye yon goud. Ou pa vin chita legliz la, grenn klou koute byen chè, ou pa ka achte yon 2 pa 4 kounya non. Non. Bagay yo chè, bagay yo chè. Non, m ap kraze legliz la, m ap fè yon otèl nan legliz la wi, trè byento la m gen pou m wè yon otèl m ap fè, wi, wi. Yon otèl oubyen yon mòg? An? Otèl oubyen yon mòg? Wi, legliz la, m ap kraze legliz la, m ap fè otèl pito pase m ap make machin mwen avk kote sa bon. Pase lè moun fidèl legliz pa bay kòb kounya genlè pifò moun legliz yo genlè yo antre nan Biden sa vin rann kounya pakèt kripi antre nan Ayiti moun sa yo pa vle bay kòb legliz Tout ale, tout ale. Tout ale, tout ale. Ebyen ton Nò se te yon plezi m te pase, m pap rete non, paske m pral nan ministè pa m. Gade gason m sanlè, m sanlè kite legliz la. M pral nan ministè pa m, m pral nan sèvis, se te yon plezi wi. Non, pa gen, pa gen lechwa, pa gen lechwa. Jan li a la bout la, se legliz la pou m kite. Pase, si m pa kite legliz la, li p ap fè m byen. Hein? Kilè m ap achte yon machin a Port Amelito? Kilè, kilè m ap gon machin? Si m fè vi m ret legliz sa la, kilè m ap gon machin? Hein? Imajine w tout pastè legliz gen machin, tout moun gen tout bagay, mwen m gon legliz la, fidèl legliz mwen yo. Se amèn sèlman y ap di apot Amelito, ou wè ouvè gwo je pou yo di amèn. E pa manti. E pa manti. Mwen kite legliz la wi. Se te yon plezi ton Nò e monchè pa kite legliz la rete motive. Epi lè w pa atann w ap fè yon bon kou. M te kontan pase salye w, pase bòn sware, Bondye beni w. Pa gen.